M senpleman ka siyale kèk ti pwen m kwè ki enpòtan. Youn nan gwo pwoblèm nou genyen lakay, se pwoblèm Bondye. Poukisa m di se pwoblèm Bondye? Se paske yo itilize Bondye depi sou tan lesklavaj, lè Kristòf Kolon te parèt avèk kwa a, pou l ka rantre nan lespri moun ki te esklav yo, ke se nan non Bondye menm ke y ap vin sivilize yo. Depi lè sa a jiska kounye a, lè w di Bondye, fò w al chèche gade moun ki tande l la, kisa l konprann? Moun ki di l la, kisa k nan tèt li? Èske l konprann sa l ap di? E moun k ap koute, èske yo konprann menm bagay? Paske sinon, ou kapab itilize yon mo enpòtan, Bondye, pou w kenbe chèn ki nan sèvo a toujou nan sèvo a. Lè moun, pa egzanp, pran ganga, si w ale Kongo, ou pale de ganga, oubyen w ale Tanzania, ou ale Ouganda, m di Tanzania, Ouganda, Rwanda, Burundi, sa nou rele Afrik Ès la. Mo ganga a enpòtan anpil an Kiswahili, paske li se yon mo ke moun bezwen chak jou pou swanye moun ki malad. Kuganga se swanye, geri. Tout moun ta renmen sa. Vwala ke lakay, lè w di ganga, se toutafè lekontrè. Sa vle di ke se kankou se dyab ki pase pa bòkò oungan k ap fè mal. M panse la li trè danjere lè nou itilize yon mo enpòtan tankou ganga san n pa al gade kijan zansèt yo te itilize mo sa a e kisa mo sa a te vle di pou yo. Paske si m ap pale de Bondye, m ka di, bon, yon moun depi w al ka ganga ou fè peche. Imajine w yon malerèz ki pa gen kòb pou l al kay doktè, pa menm gen klinik kote l ap viv nan mòn nan. Pitit li malad. Se yon ganga k ka ba l yon te pou l geri pitit la. Men petèt dèfwa, malerèz la gen dwa panse l fè yon peche si l al kay ganga a. Men oungan an li menm tou, li gen dwa fè yon bagay mal lè konsyans li pouse l pran twòp kòb nan men moun nan pou yon senp ti te ke li di l pou l fè pou pitit la, eksetera. M pa vle di depi w ganga ou fè sa ki bon, ni m pa vle di depi w pale de Bondye ou di sa ki bon. Sa depan de ki moun k ap pale de Bondye, ki moun k ap pale de wanga. Mo wanga a tou, ou jwenn li nan isizoulou, ou jwenn li nan kiswahili, ou jwenn li nan kreyòl. Donk, li enpòtan pou nou dekouvri wòl mo yo, sans mo yo, fòs mo yo, tradisyon ke mo yo pote avèk yo. Si nou pè gade tradisyon an, nou ka kontinye ap itilize menm mo yo pandan ke nou pa ta renmen kontinye ap sere chenn ki nan sèvo a. Sa a se yon bagay mwen kwè ki ekstrèmeman enpòtan pou ke lè yon moun itilize yon mo, si w gen posiblite al nan rasin mo a, al nan mwèl mo a, pou ou reflechi sou, Humm, èske jodi a lè nou di tèl mo, li gen menm sans avèk lè yo te konn di tèl mo avan 1804 ou toutswit aprè 1804, eksetera. E se pa sèlman ann Ayiti, se prèske toupatou kote k te gen lesklavaj. Pa egzanp, si w al nan inivèsite Afrik di Sid isit, gen yon depatman ki rele depatman lang afrikèn. Depatman sa a enpòtan paske non sèlman li pèmèt etranje ki vle aprann lang afrikèn, li pèmèt pitit kay afriken ki ann Afrik kontinye dekouvri valè, richès ki chita anndan lang yo. Gen 11 lang ofisyèl isit. Gen 4 ladan yo k tou pwòch, isiZulu, isiXhosa, isiSwati, isiNdebele. M pale isiZulu san pwoblèm lè m rankontre avèk yo, e m pa gen difikilte konprann toule 3 lòt sa yo. Menm si m pa ka pale yo osi byen ke isiZulu, men m konprann toule 3 lòt yo. Sa vle di ke yo pwòch youn de lòt. Si kounye la mwen monte nan nò isit ann Afrik di Sid, bon, m ap kòmanse pale isiSwana avèk moun yo. M p ap ka pale long jan m fè l an zoulou, men m ap kapab pale avèk yo e apre sa n a chanje. E lè m chanje, si m pale zoulou, yo menm yo pale isiSwana oubyen isiSoutou, gon pon de kontak. Enben, anndan inivèsite a, Se kankou w mete yon laboratwa pou w konpare lang sa yo, pou w wè ki kote yo pwòch, ki kote yo diferan youn de lòt, e a lavni, èske Leta pral tradui tout liv ki egziste an 11 lang, an 9, an 7, an 5? Sa se de kesyon pètinan ke yo poze m pou mwen reflechi sou li. Aktyèlman, youn nan rechèch enpòtan ki chita nan dekouvèt nou t ap pale de yo talè a ke m ap fè, mwen rele li polyglot mnemonic. Sa vle di ke m ap devlope yon metòd ki pou ede yon moun ki poliglòt, donk yon moun ki pale 4, 5 lang, aprann yon sizyèm lang pi vit. Mnemonik gen pou wè avèk memwa. Donk la ankò, sikoloji a enpòtan pou l ede dekouvri fonksyonman memwa a. Enben, se enteresan pou wè kijan yon moun ki pa al lekòl, oubyen ki fè sa m ta ka rele preparatwa 2 oubyen elemantè 2 lakay bò isit, li kapab pale fasilman 3 lang pa l. E pou l aprann yon katriyèm, li pa gen pwoblèm. Si kounye la a moun nan vle e l gen posiblite, enben, se pa sèlman lang afrikèn ke l kapab aprann, men l ka aprann divès lòt lang. Mwen menm, mwen soti ann Ayiti, sa pa anpeche ke si m rankontre avèk yon Alman, nou pale, m pa gen pwoblèm, n ap pale. Mwen jwenn yon Jwif, n ap pale lang li. Nou vire an pòtigè, n ap pale, italyen, nou pale, espanyòl, nou pale. M pa di sa pou m ka di valè lang ke m pale, mwen di sa pou m bay yon egzanp byen konkrè, kòm yon Ayisyen ki tankou anpil lòt Ayisyen ki pi entèlijan pase m, si yo te jwenn menm posiblite m jwenn, enben yo ta pale fasilman yon douzèn de lang tou. Sa vle di ke sèvo a bon, se mwayen k manke. Ou vire ann Afrik, sèvo a bon, se mwayen k manke. Paske gen anpil moun ki pa ka al lekòl ann Afrik. Pou menm rezon ke kolon yo te anpeche ke yo al lekòl e yo te anpeche nou menm al lekòl. Donk, konesans lan, li pa mache ak koulè moun. Konesans lan se anndan sèvo a li ye. E sèvo a, li pa gen koulè. Sa vle di ke si moun nan jwenn mwayen, li jwenn posiblite, menm jan mwen m ka pale yon dizèn lang fasilman, li kapab pale yon douzèn lang fasilman tou. Se pa tout moun ki dwe pou pale anpil lang, men li ka itilize menm pwisans li gen nan sèvo l la pou l fè de bagay ki ekstraòdinè kòm de jeni. Lakay nou gen de jeni pa milye, se mwayen yo pa genyen. Isit ann Afrik, se jeni sou jeni w ap rankontre, men se mwayen ki pa toujou genyen pou yo devlope tout kapasite yo genyen nan sèvo yo. Donk, mwen kwè ke li ase klè, si m pran egzanp lang yo, nou ka vire an matematik, nou ka vire an fizik, nou ka vire an chimi, pou wè kijan ke kolon yo te fè yon gwo travay lè yo te enjekte yon viris de konplèks enferyorite nan sèvo moun, men ofiyamezi ke n ap avanse, ebyen fò nou redui dega viris sa a fè pou libere sèvo yo, pou sèvo yo kapab kontinye fè mèvèy. Jan mwen di l e redi l ankò, eksperyans n ap fè isit nan laboratwa lengwistik, m pran senp kesyon poliglota pnemonik lan, avèk tout kontak mwen fè, tout rechèch mwen fè sou li, mwen ka pi devan pwouve ke ou ban m yon moun ki pale 4 lang, an konbyen tan m ap fè moun sa a aprann yon senkyèm? Ou ban m youn ki pale 5, an konbyen tan m ap fè moun sa a aprann yon sizyèm? Paske se pa mwen k pral mete sa nan sèvo l. Non, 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 non. Li deja la. Se annik ede m ap ede sèvo a devlope pli vit kapasite l genyen pou aprann lang. E menm.